Tann mwen, tann mwen. Ou sanwont anpil wi menn. Ou sanwont. Ou sanwont. Ou sanwont. Konbyen fwa m di w lè w ap fè manje a se tann mwen. Sa vle di si m pa gentan kouri soti nan travay la lè w t ap separe manje a. Kòman pou m pa t separe l la? E pa mwen ki fè l pou m pa t separe l la? Jere mesye, ou sanwont anpil. Ou genlè w mete tout lwil la wi. Kòman pou m pa mete l la? Genlè w mete tout lwil la wi. Men fyèl ou menm pete menm wi. M pap di w anyen. Genlè w panse m pa pral di w sa ankò. Genlè w panse m pa pral di w sa ankò. Wap ban mwen m retire pa m nan. Kòman w ap retire? M ap retire pou ou, kòman w ap retire pou tèt ou la? Kòman pou w retire pou mwen? E ou k fè l? E m pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen. Kòm m wè gon piti dèyè m m apresye jan li fè bagay yo, m ap reziye m m ap ba yon ti manje. Apati de jodi a m di w, lè w fè manje a, kite manje a. Si m pa kouri soti nan travay la la, sa vle di m pa jwenn manje a pou m separe. M pa t ap jwenn manje a pou m separe. Apre jodi a pa mete grif w nan manje yo pou separe yo. Pa mete grif w lan yo ankò. M di w sa deja. E m p ap di w sa ankò. Ou fè manje a se e manje a yo ba w fèy se fèy. Apre sa drese manje a se mwen k konnen. Men w ap vin mete grif w la depi w vin separe manje a. Ou k te fè l. Pou ou ye. E ou k te fè l ou menm? Ou konnen. Ou fè l se mwen k drese l. Li pa ka rete nan travay la non tèlman li konnen m ap separe manje a. Sa vle di m pa ka separe manje a. Kijan ou ka separe l la? Kòman m fè pa ka separe l la? Depi kilè w te gran separe? Depi kilè w te gran separe? Ou fè l se mwen pou separe. E mwen k ap retire pa m nan wi souple silvouplè. Mwen k ap retire pa m nan. E pa nan manje sa non. E pa nan manje sa? Non se pa nan manje sa. E pa nan manje sa. Al chache manje w, lè se kòb ou ki bay fè manje, wa separe manje a. Men e pa nan manje sa. M di w sa deja m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w. Apati de jodi a, lè w wè manje a la, lè w wè manje a la, m poko fini a 5 è kite manje a la. E m p ap di w sa ankò non. Grangou mèt ap tiye w, se pa mwen k fè grangou ap tiye w. Se pa mwen k fè grangou ap tiye w. Kite manje a la, mwen lè m vini pou m separe. Ak tout sa ou wè m bon moun, ou wè m prèske ba w menm fè ti tan avè m. Sa m wè pou ou nan 3 non ou ban mwen. E ou ta dwe wè l deja. Ou ta dwe wè l deja. Sa m ap kite sa pou demen. M ap fè yon travay isi a cheri mwen. Kisa w ka fè m? M ap fè yon travay isi a. Gade ou p ap janm fè m bagay sa. Kisa w ka fè m? Kisa w ka fè m? Ankò madanm m wè w mete klou nan manje a. Manje bay sa m pa manje w tande. M ap tou di, m ap tou di tout. M ap tou di. Kisa w ka di? Vwazin yo sa. Kite men lanm. Tout besin yo sa lè m ap Kite men lanm. Lè m ap fè de blozay la ansanm avè w. Se mwen ki fè manje a. Ou fò kite visye isi an la, lè sa w ap gentan konnen. Kite mele mouda m lè w fè moun pou mwen an. W ap konnen visye. Mwen sa pi lou. Fason moun ou pa ka korèk konsa. Kounye a men pèz yo l ap pran. Ou pa E a m gade sa k pi lou. M ap vin, menm si m fè yo menm kantite, m ap ba w sa k pi lou a. M visye a pran. Espageti ye men degaj ou. Si w ka pote pou moun ou, pote pou moun ou nan sa. Sa m ap kite pou demen.